Ban m di w, ou konn kijan m wè lavi? M panse tout moun toujou o top. Sa se mwen. Paske m panse tout moun nan wayòm pa yo. Donk, m pa panse, m panse chak moun gen tan yo tou. M pa panse se yon kesyon de top e ba. Sa vle di gen de lè w monte, se nòmal, se lavi, pa gen anyen ki etènèl. Gen de lè w bese. Men pandan w bese a, se kisa w ap fè avè l? Se sa k enpòtan. Èske pandan w bese a, w ap itilize l kòm yon fòs pou w travay plis oubyen w ap tou rete dekouraje, parese, pa regle anyen? Granmoun, se pa nan laj. E m di sa, m ka gen 60 an, m look the same. Anpil moun, m pa vle di Ayisyen an jeneral, yo pa konprann ke m te kòmanse trè, trè jèn. Trè jèn, wi. Donk, yo panse tou, lè w di yon moun granmoun, sa vle di se yon jouman l ye oubyen w fini pou sa. Pandansetan, granmoun nan se yon benediksyon, se eksperyans li ye. Men, Ayisyen pran l pou yon jouman. So, lè yon moun pran yon bagay pou yon jouman, li panse l ap deranje w. Ou menm ou itilize l. Ou deranje l, ou itilize l kont li. Kont li. That's it. That's all I did. But, si m te ou, men sa m t ap fè. Sa pa vle di ou oblije fè sa moun nan di w la, men at least ou tande sa moun nan di w la paske ou konnen moun nan care, moun nan vle byen pou ou. So.